What do you want? You want juice? Have juice. Okay. If you want juice, you gotta eat this first. Here. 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 No? You want juice? I juice. Hey, eat this, man. Don't play with me that right now. It's a good food. It's applesauce. Eat apple with. Applesauce. Here. Juice. You want juice? The juice is right there in my pocket, right here. Okay. Juice? Okay. All right. Here. You gotta eat the apple. Here, here. Mom. Okay. You're almost done. And done? Yeah, you're almost done. Ou prèske fini, pitit. Okay. Dakò. Sa fè m te pale la depi talè a, wi. So, m fè yon ti videyo pou nou kapab wè kijan misye ap di m li pa vle manje sa m ap ba li a. Li di m li pa vle manje a, se juice li vle. Bon, li wè manman l lòt bò a. Li wè manman l. Ki se pa Rose, non? Yon lòt manman. Men, men, men. Okay, you done. Yay, you done. Yay. Yay. You want juice? Okay. Now I got the juice. Okay. All right. You want the juice? Okay. You want the juice? Here. Here's the juice. All right. You ready? Yo. Men juice, men juice. Men juice. Men juice. Men juice. Men. Juice. Misye se juice li renmen, li pa renmen lòt bagay ke juice. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Ace, Ace avèk Aiden. Jodi a, pa Ace ak Rose non. Ace avèk Aiden. Rose pati lè sa, l al fè cheve l. Ki lè l ye la? Li nenpòt 10 è, wi, Rose poko rantre. M pa bezwen konnen èske se cheve Rose t al fè oubyen ki jan de cheve l al fè nan cheve yo. Nou konn sa m vle di a? M bezwen pou Rose di m ki cheve l t al fè. Èske se cheve l? Nou konprann sa m vle di nou? Èske se cheve l? M bezwen konn kote Rose soti. E tan m ap tann Rose la. Misye leve m tande misye ap di m nan dòmi, I want juice, I want juice. M di, oh. E pou sa m la bò kote m ba li juice. So m leve m tonbe ba misye manje a. It's good? Okay. Okay. Where you going? W ap ale kite m? W ale kite m? You leaving? Hein? Okay. You done with the juice? Okay. Say bye. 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 You gotta say bye. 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 Okay. Say I love you. Love you. All right, guys, bye.